Pou ou, nan mwens pase 24 è, Repiblik Dominikèn ta dwe fèmen fwontyè li ak Ayiti pou yon tan endetèmine. Anpil plenyen kòmanse fèt bò kote komèsan dominiken yo. Yo gentan fè defisi plizyè milyon peso vye ze, vye zonyon, vye chou yo te pare pou vann Ayisyen yo ta kòmanse ap gate an kantite. Men malgre tout defisi sa yo, ou pral sezi tande kisa anpil nan yo di e kisa ekonomis dominiken yo di. Nou pral ba ou tout detay de kantite lajan dominiken yo konn ap fè pa jou nan Dahabonn ak Ayisyen yo. Zòn mache Dahabonn lan, zòn fwontyè a tankou yon simetyè tèlman l vid konparativman ak jan sa te konn ye avan. E otorite dominiken yo kontinye ap pouse Lonu apiye desizyon dominiken yo pran. Gwo reyinyon fèt nan pi wo nivo kòmandman lame dominikèn lan mèkredi 13 septanm lan, ou pral sezi tande poukisa. Pa bò lakay pa nou an Ayiti, Ayisyen yo di yo pap kanpe, apèl lanse pou dyaspora ayisyen yo toupatou pote kole. N ap soulinye pou ou gouvènman ayisyen an resi sòti nan silans li. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a se toujou nan sa ki gen pou wè ak fenomèn ensekirite a k ap brase bil peyi a. Nou konnen ke gouvènman ayisyen an te fè apèl avèk entènasyonal la pou yon fòs miltinasyonal, sa ke yo toujou ap bolozi boloza nou, nou poko konn kote n gad. E malgre tout bagay sa yo, gen yon fòt pousantaj nan popilasyon an ki rete kwè. Outdoor sports, cycling, sports shoes. Get diverse sources of supply. Kwè ke lame Dayiti kapab bay rezilta. Fòk nou di w se plis pase 1700 sòlda ke lame Dayiti genyen aktyèlman. Men yon lame ki gen zewo zam de gè, zewo elikoptè, zewo machin blende, e malgre tout fòmasyon militè ayisyen yo pran, e yo gen kapasite pou kapab ede PNH la kontrekare gang yo, men gen yon seri de gwo tèt nan kominote entènasyonal la, sitou ameriken yo, ki toujou kanpe an kwa pou lame Dayiti pa gen ekipman lagè. Ou pral sezi tande koze, alòske gang yo gen zam lagè nan men yo, yo gen tout kalte minisyon san difikilte. Toujou dosye sekirite, pastè dcpj te fouke pou fo dokiman vwayaj la prezante nan alo lapolis. Se kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a nou pral vin ak yo pou ou men byen avan sa, kite m ankouraje chak grenn nan nou k ap gade emisyon sa pou nou abone paske se vreman vreman enpòtan. Nou t ap lage pi bonè wi jodi a, gen yon erè n fè yon move klik ki fè n pèdi tout done ke nou te gentan prepare pou emisyon sila. Donk sa fè ke n al reprepare ankò paske ou konnen jounal se pa enpwovize, se vini bay jounal. Pa bliye di nou ki kote ou branche Machann Zen Ayiti aktyèlman. E mezanmi silvouplè kontinye fè kè m kontan malgre nou nan moman tristès men kontinye montre ke nou apresye travay la. Like, like videyo sa, ou pap peye yon goud pou sa. Pa ezite like, tout moun ki monte like epi pataje, kòmante di ki kote ou branche epi pataje ide tou sou sa kap diskite yo. Nou se Machann Zen Ayiti, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Brik chaje pa kanpe n ap rantre nan detay yo, bwa mare tout bon pou dominiken yo espesyalman komèsan dominiken yo ki kòmanse ap fè gwo defisi 8 jou aprè fèmti tanporè fwontyè Dajabón lan. Anpil vye ze, vye chou ak lòt pwodui ki te fèt pou vann ak Ayiti ta menm kòmanse gate. E bagay yo riske pi konplike pou komèsan dominiken yo paske nan mwens pase 24 è otorite dominiken yo ta dwe fèmen fwontyè yo ak Ayiti pou yon tan endetèmine. Yon desizyon ki sou wout pou egzekite lè n konstate ke Ayisyen yo voye yon mesaj klè bay otorite dominiken yo pou di yo pa gen kanpe. Olye pou peyizan ba mari bawo yo, moun Wanament ta kanpe, okontrè yo lanse yon apèl bay dyaspora a e tout Ayisyen konsekan yo pou pote kole. E sa k ap pote manje pote manje, bay fè, siman, blòk etc. Menm gen machin mobil nan lari Wanament k ap motive pèp la pou pa dekouraje ak travay sila. Byenke. gen yon chita pale k ap fèt la nan ant otorite ayisyen yo ak dominiken yo e pou jwenn yon solisyon nan moman ke n ap anrejistre emisyon sa, yon solisyon diplomatik ak pwoblèm Rivyè Masak la. Donk n ap tann sa k tonbe. Si tout fwa n fin fè emisyon an gon bagay ki tonbe, n ap retounen sou dosye a nan yon lòt emisyon pou n kapab di w kisa k tonbe. N ap soulinye pou ou gen anpil plenyen ki kòmanse ap fèt nan mitan komèsan dominiken yo ki, jan m te di l talè a, kòmanse ap fè gwo defisi ki ale jiska milyon dola ameriken pa jou. Reprezantan yon asosyasyon ki regwoupe plis pase 100 komèsan ki t ap reyaji sou fèmti fwontyè Dajabón lan e posibilite pou l ta fèmen nèt, fè konnen ke sa k ap pase nan Dajabón lan nan moman sa la li pa piti ditou. Li fè konnen sa prèske bay resanblans epòk pandemi kovid 19 la kote te gen kouvrefe, tout bagay te prèske pa fonksyone. Abigail Bruno Bueno ki se prezidant asosyasyon detayan yo nan mache Dajabón lan ki se yon sendika ki regwoupe plis ke 100 machann nan pwovens sila fè konnen akoz fwontyè a ki fèmen an Dajabón sanble yon simetyè tèlman zòn lan tan sanble yon vil mòt pa gen aktivite kontrèman a jan sa te konn ye avan. Donk li bay yon aspè simetyè, pa gen monnen, pa gen lajan k ap sikile. Reprezantan plis pase yon santèn komèsan nan Dajabón lan pa t mete dlo nan bouch li pou l raple kòman lè mache a ap fonksyone, kijan lajan ap koule kou lamann nan echanj komèsyal yo. Li fè konnen an 2022, nan kondisyon nòmal, lè sa bon, echanj komèsyal yo rapòte yo ant 70 a 80 milyon peso chak jou, selon done lameri Dajabón lan. Lè w pale de 70 a 80 milyon peso pa jou, se ekivalan plis pase 1 milyon 400 mil dola ameriken nan to di jou la. Sa vle di, se pa ti kòb rans k ap bwase Dajabón ak Ayisyen yo chak jou. Sa ki se yon gwo pèt pou Dominiken yo, men malgre sa yo fè konnen ke yo gen plan B. Plan B a se kèk nan pwodui yo ta pral vann sou mache ayisyèn lan, e y ap mete yo vann sou mache dominikèn lan. Byenke yo pa t etènize sou fè sa a nan jounal la, se vre ke yo pale klèman de pwodui ki fèt pou vann Ayiti yo, yo pa janm mete yo sou mache dominikèn lan. Jounal la mansyone genyen bè, janbon, savon lave, klò, pou n site sa yo sèlman, se pwodui ki fabrike pou Ayisyen sèlman. E gen kèk pwodui tankou bagay e chokola e ki sòti nan Amerik Latin ki yo enpòte sèlman pou vann Ayiti. Pou Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo ki.